Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Ebyen, jodi a la, mwen vin fè yon videyo ke se foto sa ke n ap gade la. Pandan m sou entènèt la e ke m tonbe sou foto sa, m di m pa ka kite l pase inapèsi. Paske atravè de foto sa, kote ke jenòm sa, l ap netwaye, l ap foubi chodyè pou machann manje, pou yon ti frè ke yo ba li, ebyen, lè m tonbe sou foto a, m di, waw, m pa ka kite sa pase inapèsi. Paske sa fè m panse avèk anpil, anpil bagay. Premye bagay ke sa fè m panse ansanm avèk li, guys, se ke sa fè m santi ke gen anpil fwa ti jèn nan li menm, li chwazi antre nan gang, li chwazi fè sa k pa sa, men se paske l pa chwazi kreye, se paske li gade sou sa moun ap di l, se paske li gade sou sa moun ap panse de li. O, si entèl pase la, l wè m ap bale pou entèl, oubyen m ap leve, m ap vann chabon, oubyen m ap vann sirèt, al pral pale m mal. M prefere rete la ap soufri paske m pa vle yo pale m mal. Anpil fwa ti jèn nan konn prefere fè sa k pa sa, se paske l pa vle fè sakrifis. Se paske l vle rive pi vit. Se paske l ka gen yon ti mennaj la ou kèlkonk, epi li jis pa vle ti mennaj la okouran de men kisa l ap antreprann pou l fè ti kòb li. Li santi l wont, li chwazi fè sa k pa sa. Sa ki konn koz ke moun nan li menm li konn mal fini nan sosyete a. Tankou ti jèn sa a li menm, ki chwazi fè sa pou ke li kapab reponn avèk bezwen l, ebyen ou kapab wè bò lakay li anpil moun ap fawouche l. Ou gen dwa wè ti mennaj kite l pou sa. Ou gen dwa wè anpil fi pa chwazi renmen ansanm avèk li pou sa ke l ap fè a. Men li jis konsantre l paske l gen yon rèv. Ak sa l ap fè la, depi l fikse yon objektif, li kapab reyisi. Ann di ke ti jèn nan ta di l ap sanble kòb, l ap fè ekonomi e ke l gen tèl objektif pou l reyalize. Li kapab fè l depi l gen volonte. Li pa gade sou sa moun ap di l, li pa gade sou kritik. Ou pa bezwen wè konbyen kritik, jan m di l deja, ou pa bezwen wè konbyen kritik li resevwa pou sa. Jèn gason sa, li chwazi fè sa paske l vle viv avèk onètete, paske l gen yon rèv. Ou gen dwa wè anpil moun ki konn ap pale l mal, ap siveye lè l ap pase pou ke yo kapab mande l yon 50 goud, yon 100 goud pou ke yo kapab reponn avèk. Pandansetan, yo menm yo pa pral fè l. Y ap pale l mal, epi pandansetan se menm yo menm ankò ki pral mande l. E demen si Dye ve ankò, si toutfwa l ta reyisi, anpil moun ki te konn ap kritike l yo, se yo menm ki pral kanpe an kwa, k pral wè l pa t merite reyisi, ki pa t wè li te merite yon bèl kay, yon bèl machin, ki pral wè se pa li ki ta merite yon jan de vi konsa. E pandansetan, menm moun ki pral wè li pa t merite sa, yo menm odepa yo pa t bay vi yo yon objektif, yo menm odepa yo te wont lòske yo vle antreprann yon aktivite, yo te wont si se chabon yo te jwenn pou yo te vann, yo pa vann li, si se ti bonbon yo te jwenn pou yo vann, pou yo chèche yon bagay pou yo fè, yo pa t chwazi fè l, paske anpil fwa yo te stil ap minimize yon seri de bagay pou yo te fè, yo te wè sa twò raz pou yo te fè l. E ke li menm kounye a la, lè l goumen, l goumen, aprè tout tribilasyon l fin pase, aprè tout desepsyon ke yo fin fè l, aprè tout pale yo pale l mal, li vin rive reyisi, anpil fwa, se menm moun sa yo ki te konn ap kritike l yo, ki pral, demen si Dye vle lè l reyisi, pral pa vle wè l. Sa vle di, prensip la se an rezime, san m pa bezwen pale anpil, nan vi sa, toujou bay tèt ou yon objektif. Toujou di, men kote m vle rive. Jodi a, m gen dwa pa ka posede yon goud, men m dwe kreye. M dwe chèche yon bagay m fè, m pa dwe mete nan tèt mwen, si m al dèyè fè tèl bagay, a entèl ap wè m, m ap wont, yo pral pale m mal. Non. Il suffit ke ou gen objektif fikse, ou detèmine, e ke lè ou pa panse rèv ou ap kapab rive reyalize. Pou rèv ou reyalize, fòk ou konn travay, fòk ou kwè nan travay, fòk ou detèmine, fòk ou pa pè afwonte tribilasyon lavi a, fòk ou pa pè travèse tout obstak yo, tout moman nwa yo nan vi w. Si toutfwa w vle reyisi, depi w gen objektif, ou kwè nan travay, ou p ap gade sou sa moun ap di. Fikse yon objektif, w ap, lè w pa panse, w ap rive kanmenm. Paske ti jèn nan la, li te ka di ke li p ap chwazi fè sa l ap fè a. Li te ka di ke l ap rete la, l ap mande moun 100 goud, lè fini pou y al fè l malonèt, pou y al di, a nan laj ou ye la, al chèche yon bagay ou fè. Non. Donk, li chèche yon aktivite l fè pou ke li kapab reponn ak bezwen tèt li, pou l pa bezwen nan mande moun toutan, pou ke li pa bezwen nan pran wont. Ou jèn jodi a, ou p ap rete jèn toutan. Tan pou al antre nan sa k pa sa, si se chabon ou jwenn pou vann, vann li. Pwonmennen ou ka pwonmennen sèl, pwonmennen l. Chèche yon aktivite. Si se dlo a ou ka vann, vann dlo a. Il suffit ke ou chèche yon aktivite pou fè e ke ou gen objektif. Depi ou gen objektif, ou p ap fè, ou p ap janm fè tout tan nan sa w ap mennen jodi a la. Demen, si Dye ve, vi w kapab chanje. Men, o depa, se ou menm ki pou bay tèt ou yon prensip, si toutfwa ou vle reyisi vi w demen, si Dye ve. pa koute kritik. Youn nan pi gwo bagay k ap kraze sosyete nou an, se kritik. Anpil fwa moun nan ta vle antreprann yon bagay, men lefèt ke l pè pou yo pa kritike l, lefèt ke li pè pou li afwonte yon seri de bagay, li pè pou mennaj li pa kite l, eksetera, ebyen moun nan rete la, li prefere fè yon bagay li wè k pi fasil, sa ki pral koz ke demen si Dye ve, sa kapab fini trè trè mal pou moun sa. Se te ti konsèy sa yo ke m te pote pou ou. Toujou kwè nan travay, pa konsantre w sou kritik moun ap fè si toutfwa ou pral antreprann yon bagay, pa gentan met nan tèt ou ke moun pral kritike w, pa pè. Il suffit ke w gen objektif e ke rèv ou ap kapab reyalize. Felisitasyon avèk jèn sa pou desizyon sa ke li pran. Nou felisite l anpil anpil e ke nou swete ke li gen yon trè trè bon demen. Nou swete ke li gen yon bon objektif e ke li kapab rive reyalize rèv li. Bon bagay, bon bagay. Sa fè m anpil anpil plezi. A la pwochèn pou yon lòt videyo.